Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Nou prale Kenskòf pou yon kri dalam puiske le maire de la commune de Kenskòf li apiye sou sonèt dalam nan, yo anlve pitit nou yo, leta dwe aji pou kouwè l ye la. Donk sa se kri majistra Kenskòf la aprè bandi Viv Ansanm fin pase a laksyon anlve plizyè moun nan yon òfelina nan Kenskòf. Meri Kenskòf kondane anlèvman 8 pèsòn pami yo yon timoun ak yon responsab nan yon òfelina nan komin nan. Apèl ijan lanse bay otorite yo pou kapab retabli sekirite. Nan lannwit 2 pou louvri 3 out 2025, nèg ame pote boure nan òfelina sila ki rele Nos Petits Frères et Sœurs nan tèt Bwapen yo anlve 8 pèsòn pami yo yon timoun 3 zan ak yon responsab moun ki a mobilite redwit yo. Majistra Kenskòf la li menm apiye sou sonèt dalam nan. Meri Kenskòf eksprime viv enkyetid li aprè atak sa ki sible yon enstitisyon ki la pou kapab akeyi timoun ki nan sitiyasyon difisil, ki gen andikap. Krim odye sila li konstitye yon vyolasyon flagrant dwa moun epi tou prensip fondamantal solidarite ak dinyite. Majistra ki se Jean Massillon denonse ak barba sila a avèk anpil fèmete e li eksprime solidarite li ak fanmi viktim yo, ak pèsonèl òfelina a e ak ansanm kominote a ki twomatize pa evenman sila. Fas ak agravasyon ensekirite sila a, meri a mande otorite konpetant yo pou, tande byen, batay pou libere imedyatman e enkondisyonèlman moun ki anlve yo, ranfòse prezans polisyè nan komin nan, pwoteje enstitisyon sosyal e imanitè, an patikilye sila yo ki pi frajil. Otrefwa, yon ti kote moun te konn al bwè gwòg ou, ou te konn al pran bon ti van, men Kenskòf vin jounen jodi a nan yon angwas pèmanant atak gwoup ame. Meri a ensiste sou eta de dwa, donk leta ki dwe aji san delè pou kapab retabli sekirite epi tou pwoteje sitwayen yo. Meri Kenskòf mande popilasyon an pou rete vijilan, ini e solidè. Li reyafime angajman li pou kapab defann dwa chak sitwayen epi tou batay san relach pou retou lapè nan komin sila. Kenskòf, se yon veritab trajedi, men gon veritab feyton ekeran ki ap jwe nan Kenskòf. Pa sèlman Kenskòf, men nou pral vin sou lòt kote yo. Men nan Kenskòf, kite m di nou, jodi a ou ka leve ou tande yon trè bòn nouvèl, puiske entèvansyon fèt epi de twa bandi mouri. Men lelandmen, se bandi yo ki yo menm repran lamen. 24, 25, bèl operasyon nan Kenskòf. Plizyè bandi tonbe. E jounen jodi a la, bandi yo menm yo pase a laksyon. Donk, èske kèlke pa, se yon sòt de pasivite ki afiche pa bò kote Lapolis Nasyonal Dayiti ki lakòz sitiyasyon an li tonbe nan sa nou ye la jounen jodi an? Paske a chak fwa genyen entèvansyon, si polisye yo pa rete nan zòn yo pran yo, ou ta kapab di se lave men siye atè. Se vre gen bandi ki tonbe, men poukisa pa gen yon prezans konstant lapolis nan nivo zòn sa yo? M ap raple nou ankò, 24, 25, bèl operasyon, tout moun bat bravo, bandi tonbe, bandi kouri, itilizasyon dwòn. Men jounen jodi a la, ki politik k ap fèt? E pa bliye nou a kèlke jou de pasasyon yon pouvwa nan Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an. Pwoblèm ki genyen la, se ke chak moun ki nan tèt estrikti sila a, alò ki vin pran tèt li, ou ta ka di tèt ou, a, gon espwa wi, men a chak fwa gon pouvwa yo pase l bay yon lòt, se sitiyasyon an ki vin pi anpire. Ou menm chèf ki rele Laurent Saint-Cyr ki nan Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon e ki ta dwe ranplase Fritz Jean dan 3 jou, ebyen, kisa w di tèt ou? Èske w ap fè yon batay la pou sektè prive a ka souri? W ap fè yon batay la pou tout moun ki nan kan yo, moun ki deplase kapab souri, kapab tounen lakay yo? Èske gen posibilite pou gen yon veritab batay ki mennen pou di tout sa k te konn ap fèt, mete akote? Kounye a gen yon grenn egzanp m swete nèg Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon yo pran. Si w gen apui entènasyonal, kòmsi di tèt ou on jou w ap livre. Paske nou wè sa k ap pase nan peyi a la. Sa vle di pa gen pèsòn ki entouchab. E lè w fè djòb pou blan an, ebyen sonje byen ke ou se papye ijyenik. Depi l fin sèvi avèk ou, li jete w. Kounye a la, èske nou pa ta ka fè yon bagay pou pèp la di kanmenm te gen yon moun ki fè yon bagay nan ekip sa a e ki fè dibyen ak peyi a. Paske, ann di ke gen yon moun nou te kwè anpil, yon nèg ki konpetan, entèlektyèl, menm rafine, n ta kapab di, Edgar Leblanc Fils. Ebyen, Edgar Leblanc pran tèt enstitisyon an. M ta kapab di tout bri sa yo ki t ap fèt la, ça passe comme du vent dans la paille, paske pa gen anyen ki fèt, tèritwa pèdi. Lè Edgar Leblanc, manda l fini, ou vin pran Leslie Voltaire, plis tèritwa pèdi. E Leslie Voltaire, li menm, li te fè de deklarasyon pou di imedyatman l rive nan tèt Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an, bagay la ap chanje. Men, se la menm choz. Plis zòn pèdi. Lè nou vin pran Fritz Jean li menm ki depi lè l te nan konsèy la, li potko pran tèt cpt an, li te fè de deklarasyon pou di ben yo pral evoke sa n ta kapab rele yon bidjè de gè kote ke bandi pral jwenn aktivite. Ebyen, towo sa a vini, se la menm choz. O pwen ke nan youn nan dènye emisyon ki te fèt, kote ke li t ap pale avèk plizyè jounalis, e li di ke, ebyen, operasyon poko janm kòmanse nan peyi an. E sa ki konstitye yon, m ta kapab di yon kalòt marasa pou anpil moun, yon jifl pou anpil moun ki nan sosyete a, paske moun sa yo ki deyò, kèlke bon polisye ki yo menm ap batay maten, midi e swa kont bandi epi pou ta kanpe pou di ke, ebyen, operasyon poko janm kòmanse, se an novanm. Bon la, sa se yon gwo pwoblèm. Donk, nou ta kapab di, vin gen plis zòn ki pèdi, paske lè w pran egzanp sou Ariel, Kafou Ayewopò, se te yon zòn tout moun te kapab anprante. Men jounen jodi a la, kiyès ki pral mete tèt li Kafou Ayewopò? Sa vle di, avèk le Conseil présidentiel de transition, n ap antre pi fon. Kounye a la, èske gen yon moun nan konsèy la ki kapab fè yon bagay? Laurent Sincère, èske w ka fè yon bagay? Si w ka fè yon bagay, fè l. Paske kanmenm, nou menm ki te aji konsa, gen yon lè k ap rive, petèt ou ka wè w nan plas Boulos, petèt ou ka wè w nan plas Nenel Cassy, fè an sòt ke jounen jodi a la, nou fè yon bagay. Menm si m ta kapab di anpil moun wè nou mal, men gen de moun ki plase konfyans nan nou paske nou se chèf nan peyi an, se nou ki kapab pran lè bòn desizyon. E ou wè, pwoblèm peyi Dayiti a la, se yon pwoblèm. Si entènasyonal la gen volonte pou l ede nou, si lapolis nasyonal gen volonte, e si otorite yo nan leta a gen volonte, se yon pwoblèm ki p ap pran 3 mwa pou moun kòmanse fonksyone jan yo ta dwe fonksyone. Pa bliye, m ap fè ti rapèl sa a pou leta, pèp ayisyen pa plenyen pou grangou ankò. Paske nou tèlman kreye yon sitiyasyon ensekiritè nan peyi an, kounye a tout je moun fikse sou pwoblèm y ap andire, pwoblèm gang, gang k ap kraze brize, gang k ap boule, gang k ap mete yo deyò. Kounye a se moun yo, se a ti kay yo y ap panse. Se retou chez soi. Retounen lakay, se sa ki enpòtan. Pa gen manifestasyon pou grangou ankò. Pa gen manifestasyon pou povrete ekstrèm. Pa gen manifestasyon pou zafè moun ki pa ka manje, pou travay. Men, si ap gon manifestasyon, se mande pou ke peyi a genyen sekirite pou moun kapab fonksyone. Osi senp ke sa. Antouka, le 7, ki sa k pral pase? Pèsòn moun pa konnen. Eske y ap pase sitwayen an pouvwa a? Nou poko konnen, piske Laurent Sincere li menm, li fè de deklarasyon pou di ke bagay yo kapab chanje nan peyi Dayiti. Men ekoute, o sen di Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon, eske gen kriz? Ou ta kapab di wi, ou ta kapab di non, paske gen yon konplo ki avòte, ki devwale batay k ap fèt pou pouvwa a la. Alavèy transfè pouvwa ki prevwa le 7 out antre Fritz Alphonse Jean e Laurent Saint-Cyr nan kad prezidans tounant Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an, traktasyon yo anba anba ap fèt nan mitan fanmi pouvwa a. Aktyalite resant lan li make pa yon kou politik manke ki vize ekate Didier Fils-Aimé o pwofi de yon sitwayen ki rele Arnoux Descartes e ki mete an limyè tou entansite batay enfliyans ki ap fèt e pafwa dan lonb. Mekanism prezidans tounant lan li enstore pa akò, tande byen 3 avril lan e sou ejid caricom e li apiye pa patenè entènasyonal yo tankou OEA ak Etazini ki vize yon gouvènans konsansyèl, fot de stabilite dirab. Men a kèlke jou de pasasyon antre Fritz Jean, reprezantan gwoup Montana, epi tou Laurent Saint-Cyr, reprezantan sektè prive, tansyon yo ap moute e menase ekilib ki genyen nan konsèy la ki deja prekè. Daprè yon sous anpil moun kapab fè konfyans, ti pale anpil ki ap pèsiste antre blòk ki reprezante nan Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an, sa ki kreye yon klima mefyans. E sa ki dwe yon fòmalite enstitisyonèl, li vin pou kouwè l ye la yon veritab anje estratejik. Nan kontèks sa a ki parèt trè tandi, gen anpil mannèv ki ta vize ranplase Didier Fils-Aimé, figi enfliyan cpt a, pa Anou Descartes, prezidan Volontarya pou Devlopman Ayiti. Plan sa a, anpil moun kalifye li de konplo politik ki ta mobilize presyon, òf finansyè, epi tou manipilasyon pou boulvèse rapò de fòs entèn yo. Men se Emmanuel Vertilaire ki ta fè echwe tantativ sa lè li refize kategorikman pou trayi angajman inisyal yo. Jès sa a ta sifi pou ta kapab kreye anpil pwoblèm. Divès lòt enfòmasyon fè konnen, pwòch mouvman Pitit Desalin rapòte ke gen reyinyon sekrèt ki ta fèt lakay kòdonatè pati a. Selon menm sous sa yo, plizyè milyon goud ta pwopoze pou kapab achte kèk desizyon. Plizyè konseye, toutfwa yo menm, refize lajan sa yo pandan yo reyafime angajman yo anvè prensip tranzisyon an. Yo te nan anpil lòbèy deja, yo pa vle non yo site ankò. Daprè anpil medya lokal, anbasad amerikèn nan Pòtoprens alète kesyon ajitasyon sila an koulis. E li ta diskrètman pote soutyen li bay Didier Fils-Aimé, anpil moun wè kòm yon figi modere e estab. Depatman Deta ameriken, tou kòm caricom, li menm evite tout chanbardeman nan pwosesis tranzitwa la ki jije esansyèl pou kapab pwoteje peyi a de yon deriv otoritè epi yon vid politik pwolonje. Kou manke sila a, li mete an limyè frakti pwofond nan Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an, antre patizan yon konpwomi politik klasik epi tou pwomotè yon ripti avèk metòd pase yo. Li revele tou ke etik ak lwayote jiskaprezan enpòtan pou yon moun ki rele Vètilè e kapab ankò prevalwa fas ak lojik kòripsyon epi tou anbisyon pèsonèl. Priz fonksyon iminant Laurent Saint-Cyr se p ap yon senp chanjman de vizaj nan tèt Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an. Ekoute byen, li kapab yon veritab tès de matirite politik pou aktè ayisyen yo. Evenman resan yo demontre ke enterè patizan ak manipilasyon an koulis rete omniprezan, men ke sèten yo menm reziste, ki sa ki sòti nan sosyete sivil, nan chan politik lan, kapab ankò defann fondman tranzisyon sila. Moman sa kapab swa relanse dinamik tranzisyonèl lan, swa anfonse davantaj peyi a nan enpas enstitisyonèl. Si traktasyon ki ap fèt anba anba yo kontinye nan menm sans lan, ebyen tranzisyon kominote entènasyonal la li menm, byenke enfliyant, pa kapab prezève sèl ekilib sila san yon konpwomi e yon sursaut de responsabilité collective nan peyi a. Nou wè kòman bagay yo frajil? Bagay yo trè frajil men n ap tann piske se 7 la n ap tann rive la pou Laurent Saint-Cyr pou n al wè sa l ap bay. Swa peyi a bandi pran l nèt oubyen tout moun wè ki sa tout nèg ka bay adan peyi la. Ala bagay se lè nèg renmen pouvwa nan yon peyi papa. Kèlke enfo an vrak, gen yon sitiyasyon tansyon ki te sinyale nan Primati, nan blòk Dèlma 60 kote ajan yo fè izaj gaz lakrimojèn an repons ak yon mouvman revandikasyon anplwaye CNE yo. Yo menm ki reklame pèman 11 mwa leta dwe yo e yo poko janm peye yo jiskaprezan. Gen yon foto ki vin jwenn nou la a, on nous a fait croire que dam sa a n ap gade la a li touye mari l jounen dimanch 3 out 2025 lan ak kout kouto, sa se pase nan vil Gonayiv, zòn Kasolèy. Lapolis mete men sou li epi mete l nan prizon, yo gen 4 timoun. Divès vwa kòmanse ap leve nan sosyete a pou eksprime yo sou dosye Nenel Cassy an. Se konsa, aprè nou fin tande divès sitwayen e gade yo tou ki yo menm eksprime mekontantman yo pa rapò ak arestasyon Nenel Cassy, kounye a nou pral tande la yon sitwayen ki li menm fè kwè yo arete Nenel Cassy twò ta paske Nenel Cassy fè pati moun ki enplike nan kraze Ayiti. Li di fòk yo ta fon pase pran Don Kato, Dimitri Vorbe, Andre Michel, Marjory Michel, paske moun sa yo fè peyi a anpil mal. Koute sa. Jounen jodi an, nou pa kapab di moun yon moun tankou Nenel Cassy gen tout milyon sa yo nan men l. Konbyen lekòl Nenel fè pou pèp ayisyen an? Konbyen inivèsite Nenel Cassy fè pou malere malerèz? Se menm nèg sa yo ki kontribye nan detwi avni jenès lan, yo menm pou yo kapab fè kapital yo. Jounen jodi an, si ke te gen leta vre ki t ap yo ki t ap fè peyi, si te gen lajistis vre, depi ke yè yo te fin arete Nenel Cassy, yo te sipoze arete rès akolit Nenel Cassy yo. Paske fò nou konnen, Nenel se tèt koulèv la. Si w pran tèt la, si rès yo pa pran w, kisa w pral fè? Toujou lave men siye atè. Jodi an nou menm pèp ayisyen an, n ap mande, fòk nou tout resezi nou pou nou leve kanpe kont sistèm peze souse sa. Jodi an, Nenel Cassy se youn nan moun ki mete nou nan mizè. Don Kato se yon lòt nèg ankò ki kraze peyi Dayiti. Arete Nenel, pa arete Don Kato, se lave men siye atè. Pou m di nou trè klè e byen pou listwa, Don Kato se youn nan moun ki pran Ayiti, ki detwi avni tout rastamann yo. Lè nou pale de rastamann yo, Kato se te itilize kapasite rasta yo, yo te di Kato se li menm ki te reprezante tout rastamann nan peyi Dayiti, kote Don Kato te fè yon sòt de asosyasyon pou tout rastafaya, pou tout rastamann te kapab viv byen, onèt e kredib. Jodi a, Don Kato te livre yon dal milyon sou do rasta sa yo ki gen yon baz ki rele baz Kamewoun ki anndan Retimas. Brèf, m ap pale nou trè klè pou sa k ap pase anndan peyi yo. Nenel se yon sipè, sipè, sipè kriminèl ki gen anndan peyi Dayiti. Nenel se youn nan moun, depi w pa kriminèl, ou pa asasen, Nenel p ap fonksyone avè w. Mwen menm m ap fè katchapika, m fè dèyè seremoni manifestasyon. Nèg sa yo pa ankadre m. Nèg sa yo plis ankadre moun yo konnen ki ka tiye moun pou yo, moun ki ka boule moun pou yo, moun ki ka asasine moun pou yo. Jodi an, nou menm jenès la k ap leve, k ap vini an, nou bezwen yon lòt klas politik. Nou pa bezwen nèg sa yo nan tèt peyi a ankò, paske nèg sa yo detwi avni mwen menm, detwi avni rès sa k ap vini yo. Aprè 5 an, si nou tout pa leve kanpe antanke jenès pou n di klas politik sa echwe, menm jan avèk Fritz Alphonse Jean ki nan tèt peyi a pa gen anyen serye, li echwe, Doktè Louis Gérard Gilles, li echwe, dot e not, tout nèg sa yo echwe, klas politik sa echwe, fò nou pale avèk yon lòt sistèm klas politik. Nèg sa yo, yo p ap fè anyen pou nou, sa ap fè pou nou. Nou menm ki jèn nan, si n vin kote yo nou mande yo, si n pa ka tiye moun pou nou fò n fè masisi pou yo. Si nou pa fè masisi avè yo, fò yo ka koupe madanm nou. Jodi a kisa nèg yo kreye? Nèg yo pa kreye okenn inivèsite. Nèg yo pa mete ankenn lekòl, nèg yo pa mete ankenn prizon. Jodi a ki kote Nenel prale? L ap rete CPJ? 1, fòk Jovenel Moïse jwenn jistis li. Se menm nèg sa yo ki asasine Jovenel Moïse. Poukisa nèg yo tiye Jovenel? Nèg yo tiye Jovenel Moïse paske Jovenel Moïse te tirè sa pou pèp la. Nèg yo tiye Jovenel Moïse paske Jovenel Moïse pou 12 milyon blakawout la. Nèg yo tiye Jovenel Moïse paske Jovenel Moïse t ap revandike. Li te di mesye, nou konnen aprè 4 an, nou fin fè 4 an, Tirè sa ann bay popilasyon lan, nèg yo manyen Jovenel Moïse paske Jovenel Moïse se yon abitan ki pa twò eklere. Brèf, premye bagay m ap di, Jojo mouri pou egare. Ou pa ka moute ak yon sistèm ki te deja kowonpi deja, ou kite se menm Joseph Michel Martelly ki ba w moun sa yo kòm sekirite, ki ba w kay sou ravin pou rete, ou t ap toujou mouri. Aprè Nenel Cassy, èske yo p ap arete Martine Moïse? Fòk yo arete Martine Moïse. Aprè Martine Moïse, kiyès yo pral arete? Yo p ap arete, yo p ap arete Don Kato? Fòk yo arete Don Kato. E dòt gen atis ki konplis nan sa ki te pase anndan peyi an. Atis sa yo, èske yo p ap entèpele yo? Ki non atis sa yo? Ann senp, Ti Joe Cenis se youn nan moun ki te kontribye, ki te fè met anpil moun deyò nan manifestasyon fò Jovenel ale. Egzanp, Izolan se te youn nan moun ki te di fòk Jojo ale. Jounen jodi a, si Jojo prale, Jojo ale, Jojo mouri, li disparèt, èske jounen jodi a CPT sa, èske nèg sa yo p ap ka kanpe pou yo di fòk CPT a kraze? Ann pran egzanp ki trè klè, anndan pouvwa a gen yon divizyon la. Èske w konnen PM Haïti Fils-Aimé pa byen a Junior Bonnet? Èske w konnen Junior Bonnet ap moute konplo pou asasine PM Haïti Fils-Aimé? Paske Junior Bonnet bezwen PM, li ta renmen vin premye minis tou. Èske n konnen divizyon ki gen anndan peyi an la, gen yon nèg ki rele Wilner Joseph k ap simaye dè milyon milyon. Aprè yo ba w kokòt anndan Channmas la 50 mil dola. Kisa l fè avè l? Kisa l regle avè l? Kisa nèg yo fè pou Desalin? Jounen jodi an, se sa nèg yo ap pyone anndan peyi an. Daprè analiz mwen menm mwen fè, daprè sa mwen konstate, Ayiti pral gen kouri. Nou wè m te di nou sou Ariel Dankanni pa t gen moun ki mouri, poko gen moun ki mouri, pral gen plis moun k ap mouri anndan peyi sa. Ann retounen nan sijè prensipal la. Ou di Nenel Cassy se moun depi w pa fè krim, ou pa fè vye zak. Depi w pa kriminèl, ou pa tiyè, ou pa asasen, Nenel Cassy p ap fonksyone ansanm avèk, mwen repete l, depi w pa kriminèl, ou pa asasen, ou pa tiyè, Nenel Cassy p ap fonksyone avèk ou. Depi se bib ki anba bra w, Nenel p ap fonksyone avè w. Jodi a, nèg yo pa ankadre an PHTK aprè tout sa m fin fè. E paske m pa yon kriminèl menm jan avèk yo wi. Ki zak konsa? Èske w gen prèv ou konnen l gon zak li konn voye moun al fè pou li? Ah mezanmi, nou tout konn tout sa, nou tout konn tout bagay de Nenel deja. E pa mwen k pral di nou, pèp la ta renmen konnen. Pèp la viv li, jounalis yo konnen l, tout moun konnen l. Yo konnen Nenel pa yon bon moun. Mwen te di l e m ap redi l. Depi yon moun sòti anndan SDP, ou fè pati de André Michel, ou fè pati de Marjorie Michel, ou fè pati de Nenel Cassy, ou pa fouti bon moun. Depi w se militan SDP, ou p ap bon moun. Paske papa w pa bon moun, manman w pa bon moun, pitit ou p ap bon moun. Epi that's it. Nèg yo, Jovenel Moïse ap jwenn jistis li. E lanati gen pou l bay Jojo jistis li. E lanati ap bay Jovenel Moïse jistis li. M ap di nou sa, nèg yo gen plan pou yo detwi tout geto yo. E nèg yo p ap ka gen detwi geto yo. Paske nou menm nèg vanyan, gason lagè, nou kwè nan tèt nou, nou kwè Ayiti p ap ret konsa. Menm si jodi an, n ap pase tout mizè, tout soufrans, tout imilyasyon, tout kalamite, tout desepsyon, nou p ap rete nan eta ke nou ye an. E fòk Ayiti sòti nan sa l ye a. E m ap di ansanm avèk tout antite Papa nasyon an ki se Anperè Jacques Dessalines pou l ranmase tout fòs viv nasyon an, pou l ba nou nou tout yon sèl idoloji batay, pou nou pa trayi frè nou, pou nou pa trayi sè nou, pou nou retire peyi Dayiti nan sa l ye a. Paske Ayiti nan yon konplis, Ayiti pran nan yon konplo, Ayiti pran nan yon melanj. Nèg yo mete kominote entènasyonal la kòmsi se li menm ki pwoblèm nan. Non! Se Ayisyen ankò ki pwoblèm nan. Se mwen menm avè w ki pwoblèm nan. Men poukisa nou di nou p ap fonksyone avèk Lèzetazini? Men poukisa Ameriken Donald Trump ap depòte Ayisyen? Li pa janm boule anbasad ameriken. Kadja, nou wè gon ekip militan Nenel Cassy ki pran lari a ki pou mande, ki mande pou dcpj lage l. Si yo pa lage l yo pral bloke peyi a la. E militan Nenel Cassy yo pa gen ase de pouvwa, ase de fòs pou yo kab fè dcpj lage Nenel Cassy. Si ke dcpj t ap fè travay tou, menm militan sa yo te sipoze arete yo, met tout lòt kote. Paske lè pitit tig se tig, pitit vòlè se vòlè. Pa gen bagay yon moun va vin di m Nenel te bon moun, m pa rele viv Nenel, sesi sela sela. Mwen menm mwen pran desizyon pou m di l, Nenel Cassy pa bon moun, André Michel pa bon moun, Marjorie Michel pa bon moun, tout moun sa yo sipoze anba kòd. Don Kato pa bon moun, anba kòd. Dimitri Vorbe pa bon moun, anba kòd. Ti Joe pa bon moun, anba kòd. Tout nèg ki kontribye nan detwi avni jenès lan, elimine yon prezidan lakay li. Ou imilye yon prezidan anndan lakay li, ou pete je l, ou kase ponyèt li, ou tiye l, ou sipoze al devan lajistis pou yo mete w yon kote pou machin pa pran. Se si Ayisyen te gen konesans peyi a pa tap rive la. Paske gwoup nèg 86 yo, yo di Divalye se diktatè l ye. Wi, yo pa gen libète de la pawòl yo. Yo kouri dèyè Divalye. Yo fè w konnen Divalye pa bon, yo kouri dèyè Divalye. Mezanmi, on prezidan kap kontwole menm ti, menm fo mamit pou yo pa bay on pèp wi. Nou kouri dèyè l. Pandansetan nou pran moun sa yo nou di entèlektyèl yo ye, yo gen tout ra nan non yo. Gad peyi a kote yo mete l. Gade kote yo mete peyi a. Lekòl ouvè, y ap touche lajan nan men moun, lekòl 24 sou 24. On peyi nan eta sa, nou pa wè edikasyon yo ba nou an l pa bon. Se yon marinad li ye ki mennen peyi a la. Se yon edikasyon blakawout li ye. Se yon edikasyon blakawout li ye mesye, lè nou tout pran konsyans, e pa dèyè lajan nou ye. N ap mete Ayiti sou ray li. Chak moun pran pran desten w an men chak moun achte yon manchèt. Wi, sa yo ki vòlè n ap viv la. Se vòlè k la nèt, leta se vòlè. E leta k gang nan. Se leta k asasen an. Lè nou pran konsyans Ayiti ap fè avan. On peyi te gen sekirite ladan l wi. Tout timoun 84 nan peyi a m ap mache. On peyi te gen sekirite ladan l. M poko janm pase nan lari Pòtoprens pou m jwenn on moun ki mouri ladan l. Nou di l, nou di Divalye e diktatè. Nou vin la, nou vin la, nou di e diktatè li ye, pandansetan nou pran rèn peyi a pandan 39 an. Men kote nou mete li. Men kote nou mete li, leta se gang nan li ye, se leta k gang nan. Pa gen asòti de la pou moun ap pale fransè, leta se gang nan. Toutotan nou pa pran konsyans ke leta ki gang nan pou nou met grenn nan mouda nou, pou nou goumen a leta, nou mouri. Nou mouri paske kounye la, jounen jodi a, on pla manje, son koup di mond li ye mezanmi nan peyi. On pla manje son koup di mond li ye. Hein, nou pa gen konsyans nou kontinye ap peye leta. Kisa leta fè pou nou? Depi aprè 86 nèg yo se vòlè yo vin vòlè la. Gade madanm Milone Maniga. Madanm sa gen tout ra nan nann wi. Tout ra yo wi. Madanm nan wè tren an deraye wi. Li veye anwo li veye anba li floup li antre nan tren an wi. Madanm Milone Maniga. Li antre nan tren an tè pop yo met swa sou li. Ou pa janm tande yo la. Se moun ki gen plis ra yo wi, nan non yo wi. Pa gen entèlektyèl Ayiti bòs mwen. Son entèlektyèl de gang ki gen la. Konesans ayisyen se pale fransè. Tande, se lan sa yo piye peyi a. Konesans ayisyen se lan pale fransè. 9 manm CPT, gen 3 deja ki deja pran pouvwa, gon katriyèm ki pral moute la ki se Laurent Saint-Cyr ki fè pati de sektè prive a. Ou atann avèl pou yon chanjman? Ki nonm ou di k pral moute a cheri? Laurent Saint-Cyr. M pa menm konn moun sa yo menm cheri. Leta pa konnen m pa menm konnen yo menm. Bon leta pa konnen m pral konnen yo. Ou pa t tande gon premye minis yo rele chout oswa jout. Ou pa t konnen l sou Jovenel? Li di Ayiti pa egziste ni sou papye ni an reyalite. Depi lè sa m vin konn Ayisyen se yon pèp fo nou ye. Nou pa gade se yon pèp fo nou ye la. Nou pa wè sa? On pèp pa menm ka manje menm non. Hein? Leta pèdi nan teritwa wi. Palè nasyonal teritwa pèdi wi. Enteryè teritwa pèdi wi. Lakou de kasasyon teritwa pèdi. Palè nasyonal teritwa pèdi. Katye jeneral teritwa pèdi. Et voilà, merci la famille, comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mwen di ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!